Rebasakataya karabashakataye. Rebosoko rabatabayoko rabashekataya. Rabasoko rebete boshikataya. Kòmanse priye, kòmanse priye, kòmanse priye. Kòmanse priye, kòmanse priye, kòmanse priye, kòmanse priye. Kòmanse priye. Start to pray. Kòmanse priye, kòmanse priye. Start to pray. Kòmanse priye, kòmanse priye. Start to pray. Kòmanse priye, kòmanse priye. Begin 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 to pray. Deklare, alelouya. Pandan w ap priye, w ap bat men w. Pandan w ap priye, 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 bat men w. Epi pandan w ap bat men w, di mwen se solisyon an. Di mwen se solisyon an. Mwen se solisyon an. Bat men w, di mwen se solisyon an. Bat men w, di mwen se solisyon an. Bat men w, di mwen se solisyon an. Mwen se solisyon an. Mwen se solisyon an. Se pa yon lòt moun ki solisyon an. Se mwen ki solisyon an. Se pa yon lòt jenerasyon ki solisyon an. Se mwen ki solisyon an. Se pa yon lòt pèp ki solisyon an. Se mwen ki solisyon an. Se pa yon lòt moun ki solisyon an. Mwen di w kote w ye nan kay la. Mwen di w bat men w devan Bondye. Kote w ye nan sal la. Bat men w devan Bondye. Letènèl toujou ap chache yon Moyiz ke l kapab itilize. Letènèl toujou ap chache yon Jedeyon l ka itilize. Letènèl toujou ap chache yon Jefte l ka itilize. Letènèl toujou ap chache yon Debora, yon Debora ke l kapab itilize. Letènèl toujou ap chache yon Miryam ke l kapab itilize. Letènèl ap chache yon Moyiz. Èske l ap jwenn ou? L ap chache yon Otnyèl. Èske l ap jwenn ou? L ap chache yon Danyèl. Èske w ap jwenn ou? Alelouya! Alelouya! Bat men w priye. Di mwen se solisyon an. Mwen se solisyon an. Mwen se solisyon an. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde. Mache bat men w, mache bat men w, mache bat men w. Pandan w ap bat men w nan kay la, m ap priye pou ou. Pandan w ap bat men w nan travay la, m ap priye pou ou la. Pandan w ap bat men w devan televizyon an, m ap priye. Paske w se solisyon an. Ou se solisyon an. Bat men w di m se solisyon an. Bat men w di m se solisyon an. Ou se Moyiz jenerasyon. Ou se Jedeyon jenerasyon. Ou se Moyiz jenerasyon. Ou se Amòs jenerasyon. Ou se Jozèf jenerasyon. Se ou menm ki solisyon an. O non de Jezi, Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, nan minit sa mwen vin devan w. Nou remèsye w pou ansèyman pawòl ou. Mèsi paske w fè nou konnen nou pa la sèlman pou nou priye, men nou la pou n pote yon solisyon. Mèsi paske w fè nou konnen ke se nou menm ki solisyon an. Se pa yon lòt moun ki solisyon an. Se yon nou menm ki solisyon an. Se pa yon lòt pèp ki solisyon an, men se nou menm ki solisyon an. Se pa lòt jenerasyon ki solisyon an, men se nou menm ki solisyon an. Senyè, nan minit sa, tout kote k gen pwoblèm, fè nou vin tounen yon solisyon devan pwoblèm ki nan maryaj la. Fè nou tounen yon solisyon devan pwoblèm ki nan travay la. Fè nou tounen yon solisyon devan pwoblèm ki nan kominote a. Fè nou tounen yon solisyon devan pwoblèm ki nan peyi a. Fè nou tounen yon solisyon devan pwoblèm ki nan legliz mwen. Fè m tounen yon solisyon. Senyè, mwen refize pou m priye sèlman. Mwen refize pou m priye sèlman. Mwen refize pou m priye sèlman. Men m mande w itilize m kòm yon solisyon. Mwen deside, o non de Jezi, pa p sèlman priye, men pa t ap yon solisyon. Èpi p ap sèlman priye, men Èpi ap yon solisyon. Mwen deklare y ap yon solisyon. Mwen deklare Medine p ap sèlman priye, men Medine ap yon solisyon. Donk nou mande w, Senyè bon Papa, nou tout ki la, nou gon baton, menm jan Moyiz te gon baton, chak moun ki la gon baton. Nou pa gen menm baton, men chak moun gon baton. Avèk baton nou an, n ap fann lanmè wouj. Avèk baton nou an, n ap fè mèvèy pou ou menm. Senyè, revele chak moun ki la, chak moun k ap tande m, chak moun ki konekte, ki baton ke w ba ba yo nan chanjman peyi Dayiti, ki baton w ba yo nan chanjman pèp ayisyen. Gen moun se medsin ou lage nan men yo, ke yo itilize baton yo. Gen moun se chante ou aprann yo chante, ke yo itilize baton yo. Gen moun se bòs mason yo ye, ke yo itilize baton yo. Gen moun se kanal la yo ka konstwi, ke yo itilize baton yo. Gen moun se on kout siwèl yo ka bay, ke yo itilize baton yo. Gen moun se sekirite yo ka fè, ke yo itilize baton yo. Gen moun se ekri yo ka ekri, se ekriven ou fè yo ye, ke yo ka itilize baton yo. Men nou refize pou n yon jenerasyon ki endiferan. Nou refize pou n yon jenerasyon k ap pale sèlman. Nou refize yon jenerasyon ki p ap fè aksyon. Senyè, ayayay! Oy! Se pa yon lòt jenerasyon k ap wè nouvèl Ayiti a, men se jenerasyon pa nou an. Se pa pitit nou, ni pitit pitit nou, men se je nou k ap wè l. Fè nou dè Simeyon! Fè nou dè Simeyon! Menm jan Simeyon t ap priye pandan tout vi l, epi Simeyon te di, Tu laisses aller ton serviteur, car mes yeux, car mes yeux, car mes yeux, car mes yeux, car mes yeux ont vu ton salut. Ayiti, n ap priye pou li a. Fòk nou wè l. Ayiti, n ap jene pou li a. Fòk nou wè l. Ayiti, n ap aspire a li a. Fòk nou wè l. Ayiti, nou kwè ladan l la. Fòk nou wè l. Fòk nou wè li. Fòk nou wè l. Se pa yon lòt jenerasyon. Se pa yon lòt pèp. Se pa yon lòt ras. Se pa yon lòt gwoup de moun. Se je pa nou. Se pou je nou di. Mes yeux ont vu la gloire de Jésus, mon sauveur, qui remporta la victoire pour le pécheur. Le clairon a déjà sonné. Écoutez, soldats de Dieu. Jésus va de l'avant. Avan nou mouri, fò nou chante glwa, alelouya. Fò nou chante l nan Pòtoprens. Fò nou chante l nan Okap. Fò nou chante l nan Okay. Fò nou chante l nan Gonayiv. Fò nou chante l nan Kenskòf. Fò nou chante l nan Jeremi. Fò nou chante l Lè Kayimit. Fò nou chante l Site Solèy. Fò nou chante l nan Matisan. Fò nou chante l Kafou Fèy. Fò nou chante l nan Dèlma 2. Fò nou chante l Bwa Vèna. Fò nou chante l Tijo. Fò nou chante l devan palè. Se pa yon lòt jenerasyon, men se jenerasyon pa nou k ap wè la gloire de l'Éternel. La gloire de l'Éternel. Ane 2024 la, Senyè a chanje gidon an. Ane 2024 la, vire bagay yo. Ane 2024 la, vire bagay yo. Vire bagay yo. Vire bagay yo. Ane 2024 la, vire bagay yo. Vire bagay yo. Ane 2024 la, vire bagay yo. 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 Ranvèse moun gen pou ranvèse. Men vire bagay yo. Vire bagay yo. Di vire bagay yo. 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 Ranvèse moun ou dwe ranvèse. Men vire bagay yo. Konvèti moun ou dwe konvèti. Men vire bagay yo. Revoke moun ou dwe revoke. Men vire bagay yo. Dechouke moun ou dwe dechouke. Men vire bagay yo. Touye moun ou gen pou touye. Men vire bagay yo. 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 Mwen deklare. 2024, yon nouvèl sezon sou Ayiti. Mwen deklare 2024, yon nouvèl sezon sou peyi a. Mwen deklare 2024, yon nouvèl sezon sou pèp la. Mwen deklare 2024, yon nouvèl sezon sou Pòtoprens. Mwen deklare 2024, yon nouvèl sezon nan katye gang yo, nan katye kidnapè yo. Ay, ay, ay! Vire bagay yo! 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 Bat men w di vire bagay yo, vire bagay. Turn it around. Bat men w di vire bagay yo, vire bagay yo. Say, turn it around. M ap fè w fè yon sèl priyè aswè a. I'm going to have you pray one Yon prayer sèl tonight. Priyè nan 1 Wa chapit 12 vèsè 24. According to 1 Kings E nou 12, pral verse tèmine, 24. wi, 1 And then Wa we're chapit gonna close. 12 vèsè 24. 1 Kings 12, verse Oh, 24. 1 Wa chapit 12 vèsè 1 24. Kings 12, verse 24. Esakoraba shakataya. Yes, Lord. Yes, Lord. Erobosikata bashekataya Yes, Lord. Yes, robosataya. Lord. M pa kwè ke priyè n ap fè yo la, n ap fè yo an ven. An verite, m pa kwè n ap fè yo an ven. An verite, m pa kwè n ap fè yo an ven. I don't believe we're praying in vain. Ane dènyè, lè konsa. Ane dènyè, lè konsa, nou t ap fè yon priyè. Konbyen moun ki sonje sa? Nan 12 nwi lè konsa, nou t ap priye. M te di Bondye konn ouvè. Konbyen moun ki sonje m te rele? Ou sonje ane dènyè nou te di se te l'année des portes ouvertes? Ah, ah, konbyen moun ki sonje sa? Ane dènyè m te di l'année des portes ouvertes. E m te di Bondye pa sèlman ap ouvè ti pòt pou ou, men konbyen moun ki sonje sa? M te di Bondye ap ouvè pòt peyi, pòt peyi, pòt peyi, pòt peyi, pòt peyi. Se sa m te di ane dènyè. M te fè nou priye, demande-moi, je te donnerai les nations pour héritage. M te di si w mande Bondye peyi, li ka ba w peyi. M te di se pa djòb sèlman l ka bay, se pa kay sèlman l ka bay. Si w mande l yon peyi, m te di sa k ap mande Lèzetazini, mande Lèzetazini. Sa k ap mande Kanada, mande Kanada. Sa k ap mande an Frans, mande an Frans. Èske Bondye ouvè pòt? Èske l pa ouvè pòt? Èske l pa ouvè pòt? Èske l pa ouvè pòt? An verite, priyè n ap fè la pa an ven. Di vire bagay yo, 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 vire bagay yo. Nan 2024, vire bagay yo, vire bagay yo, vire li nan direksyon yo pa wè, vire li nan direksyon yo pa konprann, vire li nan direksyon yo pa konnen, vire li nan direksyon yo pa metrize, vire li nan direksyon yo pa reve. Vire bagay yo, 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 vire bagay yo. Bondye ap aji. God will move. 1 Wa 18, vèsè 24. 1 Kings 18, verse 24. Ann fè priyè. Let's pray this prayer. Ann nou li ansanm, li di, Let's read puis, together. Then invoquez le nom de votre Dieu. Call the name of the Lord your Et God. j'invoquerai le nom de l'Éternel. And I called on Epi the name gade of kisa the l Lord. di. Look at what he says. Ou gen Dye pa w, You have your God, mwen menm mwen gen Dye pa m. and I have my God. M toujou di nou sa, nan tout I've always told you, jenerasyon, in all generations, Bondye toujou gen moun li. God always has his own. Nan tout peyi, Bondye gen moun In every li. country, God Nan has his tout own. pèp, Bondye gen moun Of all li. people, God Nan has tout his own. sikonstans, In every circumstance, Bondye gen moun pa l. God still has his Dyab la own. gen moun pa l, The men devil Bondye has his toujou gen own, moun pa but l. God always has his. Donk, Eli di, Eli says, rele Bondye w la. Call on your God. Sa w kwè ladan l lan, Whatever you believe in, ou kwè nan jete dlo, rele Bondye w la. You believe in libations, go ahead Men and do mwen it. menm, m ap rele Bondye m. But I'm gonna call on my God. E Bondye k reponn avèk dife. And the God who answers by fire. Paske m konnen Bondye m ap sèvi a. I know the God I'm Se pa youn ki serving. gen je k pa ka wè, He doesn't have ki gen zòrèy ki pa ka tande, ears that ki gen can't bouch hear, ki pa ka pale, mouth that ki can't gen pye l pa ka mache. legs that can't walk. Bondye k reponn ak The dife. God who answers by fire. Bondye k reponn ak dife. The God who answers by fire. Se li menm ki Bondye. He's God. Ah, ah, ah. E se jou la, And on that day, Bondye reponn. reponn pa le feu. God answered by fire. Bondye reponn pa le God answered by fire. Dènye fwa m te fè priyè sa. Last time I prayed this Priyè nou pral fè a la. The prayer we're gonna pray now. Dènye fwa m te fè priyè sa. Last time I prayed that prayer. Se an 2008. It was in 2008. An 2008. 2008. M ta pral preche an Ayiti. I was about to preach in Haiti. Nan Palais de l'Art. In Palace of Arts. Avan m al preche nan Palais de l'Art. Before I went to preach there, m di, Senyè, m pral an Ayiti pou m preche. I said, Lord, I'm gonna go to Haiti to preach. M di, Senyè, se pou w fè yon demonstrasyon de pwisans. Make a demonstration of your power. Ke w pa janm fè oparavan. That you've never done before. Donk lè sa, pa 2008, 2009. Not 2008, but M di, Senyè, se pou w fè yon demonstrasyon de pwisans. I said, do a demonstration of power, Lord, ke w pa janm fè oparavan. That you've never done before. Epi m al nan Palais de l'Art. And I went to the Palace of Arts. M pa gen chans pou m antre nan tout detay yo. I don't have a chance to go into the details Men lè nou rive an 2009. When we got there in 2009, Epi nou kòmanse yon jèn nan mèkredi swa. And we started a fast on Wednesday night. Epi nan jedi maten, And on Thursday morning, kote nou t ap fè jèn nan nan Palais de l'Art anwo a, at the place where we were doing on the second floor in the palace, nou tande yon tanbou k ap bat anba. We heard a Congo sound on the Lè n gade tanbou k ap bat anba, When we heard the sound, pou m rakousi istwa la, just a short cut nou rann nou story, kont, we realized nan tan sa, se te Ati nasyonal peyi Dayiti. It was the Haitian Sa vle di, pi gwo ongan That means the biggest ki kouwone tout ongan nan peyi Dayiti yo. crowns all the other witch Se yo menm ki konnen nou t ap vini pou n fè yon priyè. They knew we were coming to do a prayer. Ati nasyonal la, avèk apeprè 70 mesye, with 70 people, yo vin anba they came on the first floor pou yo vin kontrekare to counteract mistikman mystically speaking, sa k ap fèt la. what we were doing. Men l monte sou move wòch. But he crossed the wrong Li te mal vini. He came in the wrong place. A midi yo sòti. Right at noon they came out Pou y al mache sou nou. to come against Sa m ap di w la la, te gen What I'm plizyè telling you, moun legliz there la. are many people in the church. Sa m ap di w la la, te gen What I'm plizyè moun telling you, legliz la ki te there la. were many people in the church who were there. Paske m kwè se aprè 40, I believe m te sòti avèk 40 moun. I came out with 40 people. A midi, At noon, yo kòmanse ap mache. they started to walk. Lè y ap mache sou nou, The way they walked yo against tèlman us. konnen yo pral trase yon leson sou nou. They were so sure they're gonna give us a Ati lesson. nasyonal la mache avèk tout jounalis, He came with his journalists avèk kameramann. and with his cameramen. Paske sa yo pral fè a, Because what they were about to do, se pou yo pran l sou kamera. They have to get it on camera. Epi lè yo kòmanse pral mache nan direksyon pa nou. When they were walking towards us, Epi menm moman, m branche le psaume 29. Instantly I read Psalm La voix de 29. l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. The voice of the Lord thunders like fire. La joie de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La joie de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Moun ki te deyò a ki t ap swiv, mwen menm mwen te anndan. M t ap li sòm nan. Chak tan m di la voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Tout pèp la di glwa. Mwen menm mwen te anndan, m t ap li sòm nan. Frè Aristide te deyò a. Te gen kèk lòt, m kwè sè Betty te la. Sè Katia te la. Frè Aristide te deyò avèk kèk moun. Se gade gade y ap mache sou nou. Epi pandan n ap di la voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Se gade n gade n wè batay kòmanse pete antre yo. Youn kòmanse atake lòt. Youn kòmanse vire yo kouri. Nou pa manyen yo. Ou pa tande sa m di w? Nou pa manyen yo. Nou pa tire wòch. Nou pa bay kout bwa. Nou sèlman ap di, la voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. Yo kòmanse kouri. Yo goumen youn ak lòt. E apre sa, m p ap antre nan detay yo. Men letan m retounen vin fè lòt kwazad ann Ayiti a, gen moun ki pa t la ankò. Gen ki pa t la ankò. Sa k te di l ta pral fè antèman m nan, lè m retounen vin fè kwazad, li pa la ankò. Li pa la, li pa la. Gade. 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 Gen kèk moun, lè w atake yo, se pa yo k ap mande pou mouri, non. Onksyon k sou yo a ap touye yo. Se pa yo, non. Gen moun lè w atake yo, se pa yo k mande pou mouri. Onksyon k sou yo a ap touye yo. Donk, priyè sa se yon priyè ki pwisan. E lè m t ap al nan kwazad sa, m te li vèsè sa. first. Nan 1 Wa chapit 18 vèsè 1 Kings 24. 18, verse 24. M di, Senyè, m pral fè kwazad sa. I said, Lord, I'm going to do this crusade. Se te epòk kwazad Jezabèl an Ayiti. It was the crusade of M di, Senyè, Jezebel m pral in fè Haiti. kwazad sa. I said, Lord, I'm going to do this Men m crusade. refize. But I refuse. Pou sa m ap pale a, se teyori li ye. For what I'm talking about is a be a Pou yo pa wè theory. yon demonstrasyon palpab de ta For them not to puissance. see a palpable demonstration of your power. E nan kwazad sa, Bondye te aji. In that crusade, the Li Lord te moved. montre se li menm ki Bondye. He demonstrated his Èske w tande sa m ap di a? power being Leve men dwat ou anlè, God. ban m fè priyè. You can raise your right hand. Let's Leve men dwat ou pray. anlè. Alelouya. Hallelujah. E li te di, Bondye ki reponn pa le feu a, se li ki Bondye. The God who answers by fire, he is God. M pral di non m. I'm going to say my name. Men w ap di non pa w nan priyè sa. But you're M going to ap say di non your pa m, name. I'm going to say my name. Men w ap di non pa w nan But you're priyè going to sa. say your name in that prayer. Di Bondye, Bondye Grégory Toussaint ki konn reponn priyè. Bondye Grégory Toussaint ki konn reponn priyè. Bondye Grégory Toussaint ki konn reponn priyè. Kat, di l pou kont ou. 5, monte pi wo. 6, monte pi wo. 7, di l pi fò. Di reponn avèk dife. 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 Dife, dife, dife. Bat men w, bat men w, bat men w, bat men w, bat men w. Mache bat men w, mache bat men w. Bondye Grégory Toussaint ki konn reponn priyè. Reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Reponn, reponn, reponn. Frape men w, deklare sa. Bondye Eli Caséus la, ki konn reponn avèk dife. Reponn. Di l reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Frape men w, deklare l. Di Bondye reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Sou tout sitiyasyon k kanpe devan w. Reponn avèk dife. Sou tout jeyan k kanpe devan w. Di l reponn avèk dife. Di l reponn avèk dife. Di l reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Anmwe, Letènèl, reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Kontinye frape men w, deklare l la. Di l reponn avèk dife. Di l reponn avèk dife. Di l reponn avèk dife. Nan sitiyasyon sa a, se Letènèl ki pou reponn. Se Letènèl ki pou reponn. Vwa p ap ka fè l la. Vwa p ap ka fè l la. Zanmi p ap ka fè l la. Patwon p ap ka fè l la. Relasyon p ap ka fè l la. Se Letènèl ki pou reponn. Se Letènèl ki pou reponn. Di l reponn avèk dife. Di l reponn avèk dife. Devan jeyan sa a. Devan jeyan sa a. Di l reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Frape men w di sa. Frape men w di sa. Devan Jezabèl sa a. Di l reponn avèk dife. Devan lespri lanmò sa a. Reponn avèk dife. Devan povrete sa a. Reponn avèk dife. Devan pwoblèm siklik sa a. Reponn avèk dife. Devan pwisans lalin sa a. Reponn avèk dife. Frape men w di sa. Frape men w. Di l reponn avèk dife. Reponn avèk dife. Devan montay sa a, reponn avèk dife. Devan jeyan sa a, reponn ak, devan Golyat sa a, devan maladi sa a, devan kansè sa a, devan tèt chaje sa a, devan wont sa a, devan wont sa a, devan wont sa a, devan wont sa a. Frape men w di dife, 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 dife. Frape men w di dife, dife. Se pou dife Bondye konsime. Se pou dife Bondye boule. Se pou dife Bondye pase. Se pou dife Bondye reponn pou ou. Se pou dife l pale pou ou. Se pou dife l pale pou ou. Si w kwè Bondye ap reponn pa le feu, leve men w di glwa! Di glwa! Di glwa! Di glwa! Di glwa! Paske chak kout dlo w pouse, se dife Letènèl k ap reponn. Chak fwa w di glwa, se dife Letènèl k ap desann. Chak fwa w di glwa, m di w se dife Letènèl k ap desann. Leve men w di glwa! Di glwa! Di glwa! Di glwa! Paske anndan glwa sa gen lavi. Anndan dlo a sa gen libète. Anndan dlo a gen transfòmasyon. Anndan dlo a gen lavi. Anndan dlo a gen transfòmasyon. M di w anndan dlo a gen lavi. Leve men w di glwa!